Bonswa, non pa m se Erol, e ou menm? Bonswa, Estela. Nan Estela, ah, bon, malerezman m panse ou te an parèy, bon, ou genlè pa an parèy, lojikman nou fè yon tès fidelite, m te vle envite w ladan, men kòm ou poukont ou, bon, tès sa li menm li p ap posib jodi an. Estela, moun bò isi ou ye? Non, m pa moun bò isi, non. Ok, Estela, gon kamera la, e konvèsasyon sa m ap fè avè w la, li pa prive, ok, paske sa li pral sou Facebook oubyen sou YouTube, paske nòmalman fò m di w sa, e ou pa moun bò isi. Bon, m panse m t ap jwenn ou akonpanye pou m te fè tès la, bon, malerezman nou pa kab. E ou rete lwen la, non? Non, m pa ret bò isi. Ou pa ret bò isi. Non, ou te di m ou pa moun bò isi deja, m mande w si w rete lwen oubyen. Non, m pa rete, m ret lwen, m pa ret bò isi. Ou ret lwen. Enben, kisa k mennen w isi? M bezwen bòkò a. Ou bezwen bòkò a. E ki bòkò a? Èske zòn sa se yon zòn bòkò? Paske tou dènyèman m te la, te gen yon machin parèy sa menm ki te kanpe, epi fi a te di m se bòkò. Èske zòn sa se yon zòn bòkò oubyen se konsa menm? Non, m pa konnen si se yon zòn bòkò, men mwen menm, bòkò a travay pou mwen. M vini, jodi a m vin kote li. Li travay pou ou, ou vin kote l. M vin peye l. E pou m resevwa sa m bezwen. Men èske ou kwè w ap resevwa sa w bezwen? Paske gen anpil moun ki di gen yon pakèt fo bòkò nan Sendomeng. Gen fo bòkò nan Sendomeng, se vre, men tout moun pa menm. Tout moun pa menm. Tout bòkò pa menm. Ou si ke w ap jwenn rezilta? M ap jwenn rezilta. E travay la fèt deja, se rezilta w vin chache oubyen w vin fè travay la? Non, travay la fèt deja. Se yon rezilta, m pa konn si li posib, si w ta vle antre ansanm avèk mwen. Bon, m pa ta gen pwoblèm pou m antre non, paske m antre nan plizyè deja, donk sa p ap yon pwoblèm pou mwen. Bon, antouka, pa gen pwoblèm, e n a kontinye entèvyou a anndan. Pa renmen timoun toumante m lè m devan reson Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. Si mwen prale anba la souso. Mwen konnen o, kilè m ap antre? Mwen prale anba la souso. Mwen pa konnen o, kilè m a rive? Chache ozo, m pa wè ozo, w ap vin mwen ye, m ap rive anba la souso. Kòman w ye majò fanm? Ak Bondye papa nou pa pli mal jounen jodi. Ou te gen randevou nan kay la jodi a majò fanm? Wi m te gen randevou. Men mwen nou mache nou plizyè e moun sa ka vòlò ou konnen de jan de travay sa yo la ou pa ka fè moun konfyans avè yo men se pa pou mwen menm non. Bon nòmalman m te wè l deyò a epi m te salye l m te ofri l pou l fè yon tès fidelite li di m bon se kot yon bòkò l vini yo di l bòkò a fè bon travay. Men m di l konsa e gen plizyè fo bòkò nan Sendomeng èske l kwè bòkò a fè bon travay an reyalite li di m wi. Li envite m antre pou m vin wè, alò bon, se sa k fè m la. Bon, gason, majò fanm sa, li pase 3 ougan deja. L ap gate lajan, l pa janm ka jwenn travay li gen bezwen an. Majò fanm sa t ap fè yon travay lajan pou lajan, yon èd. Li pase kay 3 ougan, li gate 17 mil dola. Li pa janm ka jwenn travay li. Men se yon bon zanmi ki ba l kontak la. Depi lè l fin kontakte, fè l piti, fè l bon an. Li te la ayè lakay nou, jodi a m gen enpresyon l ap resevwa. L ap resevwa? Ou si ke l ap resevwa? L ap sispann soufri, sispann gate lwijann. Bon, enben, kòm nou la, men kamera yo la, gras a Dye, enben, bon. Ah bon! Te gen kamera sou mwen la tou? Wi. Enben bon. Senpleman depi yè l te lakay nou la, senpleman yo te di l ap mache a 377 dola, l ap resevwa. Y ap rale menm lajan l. Yo t ap ba li a, la a pou li, y ap remèt li, senpleman l gon pousantaj l ap peye nou pa bò isit, nan menm lajan sa a. Paske pa bò isit la, nou travay avèk dyab Lisifè an pèsòn, a Olowoum, sa pi rèd toutafè. Ok. Ou konprann? E, madan fanm! E, ou mache kò ak preparasyon? Wi. Ou ak kiyès ki mache ankò? Mwen menm sèl. A bon, ou prè pou resevwa, madan fanm? Wi, m prè pou m resevwa. Ou mache ak tout sa yo te mande w? Wi. Men bon. Nou pral gade pou n wè majò fanm. E ou m ap tann. Men se poutèt sa w vin avèk moun sa yo la. Ou pa kwè? Non, ou konn kouman bagay yo ye Sendomeng kounye a, bagay yo pa fasil. Ou pase moute m pran anpil kou. M pran anpil kou. Ki kote w soti majò fanm? Miami, Florida? Miami, Florida m soti. Akòz de travay sa a? Wi. M ap depanse lajan. Limen flash pa m. Ebyen jodi a majò fanm, ou pral sispann depanse lwijan w. Se sa nou ta renmen. Mwen dakò majò fanm. Pase pa bò isit la nou fè tout travay. Nou travay avèk djab achtè an pèsòn, nou travay a ginen. dyab achte nou, nou travay avèk papa Lisifè dirèkteman an pèsòn. Ou tande majò fanm? Wi. E nou travay ginen, nou travay avèk dyab Lisifè an pèsòn dirèkteman. Jodi pou demen, avèk dyab ginen n ap ba w 3 jou ou 7 jou pou jwenn rezilta. Keseswa travay ou bezwen. Mèsi papa. Ou tande majò fanm? Wi m tande w. Ebyen bon, majò fanm, nou pral nan kondisyon majò fanm, nou pral devan papa, e li pou ba nou pèmis, pou ba nou pasaj pou resevwa. Sa vle di kondisyon dam nan vin chache a la, se li menm menm ou pral. Reprezante avè l devan dyab la dirèkteman. Paske depi yè, majò fanm te la, yo te di l kondisyon ap vini, se jodi a l ap ka vin resevwa l. Nou pral gade pou n wè si l vini a si l pa vini. Men si toutfwa l pa resevwa l jodi a, sa vle di bòkò a pa bon? Bon, nou menm nou rele l fè l fè n piti, fè l bon. Ou tande gason m? Wi. Nou menm nou pa konn travay de fwa pa bò isit. Si nou di w wi se wi, nou di w non se non. Ke sa travay ou gen bezwen an, maladi, moun nan te mèt nenpòt kote, nan peyi etranje, tout kote l te ka ye a. Se si w vle vin resevwa, w ap vin resevwa. Men si w pa vle tou, nou gen pouvwa pou sa. N ap voye travay ba w kote w ye a. Enben. Se sa travay la. Tande gason. Nou pral gade ansanm. Anben bon, men pa gen pwoblèm gason. Nito papa se mwen k dyab la oo Nito se mwen k dyab la ee Nito nou mèt mache wi Nito se mwen k dyab la oo M pa renmen timoun toumante mwen devan rezon mwen Gason mizèrikòd Kote lòt gason k travay isit la? Se la n ap vini. Kote lòt gason an? Vin ouvè gason. Sa se kay jeneral papa lisifè. Ou tande gason? Wi. Se la nou bay moun tout kondisyon. Lajan pou lajan, sakrifis, keseswa travay ou ta bezwen fè a. Gras a mizèrikòd, agoch nou mèt avanse. Mèt travay la ap antre pa do. Ago jeneral papa lisifè gras a mizèrikòd nou sa maten sèt fwa pa devan w pou nou sèvi w. Ey! Mèt antre majò fanm, w ap antre pa do. Ou m antre pa do tou wi. Non nou menm non, majò fanm mèt travay la, ou mèt vire majò fanm. Avanse isit majò fanm. Kanpe la. Ago! Jeneral papa lisifè papa. Nou mande gras san mizèrikòd. Repete non 3 fwa majò fanm. Gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. Wap di papa lisifè. Papa lisifè. Yè m te lakay ou. Yè m te lakay ou. Ou te di m map resevwa jodi a. Ou te di m map resevwa jodi a. Enben jodi a m vin resevwa. M reprezante lakay ou. Gras san mizèrikòd. Bon, majò fanm, ou konn kòman ou te di w kondisyon yo pa bò isit. Kondisyon Lwijan pou Lwijan, ou gon pousantaj w ap peye pa bò isit la. Wi, sa w te di m papa. Gras san mizèrikòd papa. Men bon, pa bò isit gason m, sa se lakay Lisifè. Se la m bay tout moun tout kondisyon w gen bezwen. Lajan pou lajan, sakrifis. Oh yeah! Wap gade Erol Miko Show. Erol Miko Show. Pran chèz ba w chita epi tande sa k pral gen la. Avanse majò fanm. Gason pa kole twò pre ou menm. Non mèt travay la ou pa ka pa fè sa. Kanpe la, avanse yon ti pi devan. Majò fanm konbyen lijon tap resevwa yo te di w te genyen pa bò isit? 21 milyon dola. Wi. Ago channago onorab papa lisifè papa nou sèmante 7 fwa devan pou nou sèvi rekonèt se pitit ou. Gras san mizèrikòd. Gras san mizèrikòd. Gras san mizèrikòd mèsi. Ou konn lajan k bon majò fanm. Gras san mizèrikòd ago channago onorab papa men papa ap pale avèw majò fanm. Ou konn lwijan k bon majò fanm. Sa se lajan w li ye majò fanm gade lajan w majò fanm gade. Gade majò fanm gade lajan w majò fanm. Gras san mizèrikòd. Gade lajan w majò fanm sa se lwijan w li ye. Ou mèt bay nenpòt nan moun sa yo la pou eseye pou wè. Sa vle di sa yo se bon lajan. Bon lajan. Bon, kote moun ki mache avè w la pou wè ki vin gade jan de travay w ap fè a. Paske w pa t kwè tou. Ou pa t konn se kay le sifòte tou. Non, m pa t kwè, paske men, m ap fè moun sa kado sa a. Ou tande? Al eseye l. Èske se bon lajan? Gade byen, klere byen. Se bon lajan, wi. Bon, mwen m fè w kado nan lajan gwo madanm nan. M fè w kado nan lajan bèl fanm nan. Se bon lajan, wi. Ou mèt pran l, m fè w kado l. Bon, majò fanm, antouleka, ou pase kay 3 bòkò. Wi. Ou pa janm ka resevwa. Non. Men jodi a ou menm kote w ap resevwa. Mèsi, papa. E si w mache, prepare pou w al avèk kondisyon majò fanm. Mache prepare, wi. Bon, ou konnen, lajan pa gen zanmi majò fanm. Non, m konn sa. Enben bon. Kote lòt gason an, vin fèmen pou li gason. Nou menm pa bò isit majò fanm, se konsa nou travay. Lè n di w wi se wi, nou di w non se non. Ayibobo gras san mizèrikòd. Gras san mizèrikòd. Fin fèmen. Onorab papa Lisifè. Gras san mizèrikòd devan sèt kondisyon pou ekri reprezante nou se pa 177 fwa pou nou sèvi w papa. Ago channago onorab papa. Gras san mizèrikòd majò fanm. W ap di papa Lisifè. Papa Lisifè. M gen lontan m ap pase mizè pou travay la. M gen lontan m ap pase mizè pou travay la. M remèsi w. M remèsi w. Onorab chè mèt papa. Gras san mizèrikòd majò fanm.